Sa poko rive w, pandan w ap mache epi baw, zye w brake sou yon bèl ti fanm, ou anvi gen nimewo l, oubyen w ta anvi drage l, men w pa konn sa pou di l, ebyen nan videyo sa m pote solisyon an pou ou. Pa fatige w, pran plim, pran kaye epi vin pran nòt. Nan videyo sa m vin montre w 3 fason, oubyen m vin ba w bèl grenn pawòl, ok, m vin ba ou 3 bèl grenn pawòl pou di yon fanm ou wè pou la premyè fwa ke ou anvi pran nimewo l oubyen ou anvi drage l. Avèk 3 grenn pawòl sa yo zanmi m, m garanti w se tèt frèt, fanm nan deja nan men w. E menm si fanm nan pa ta nan men w menm jou a, avèk anpil lòt pawòl ou pral mete, m garanti w ke fanm nan ap nan men w. Se sa k fè m di w rete swiv videyo a jiskaske nan fen. Pa egzanp, si w ta wè fanm nan chita yon kote pou kò l, swa nan yon restoran oubyen sou yon plas, bagay sa yo, epi ou anvi pwoche fanm nan, men ou pa konn sa pou di l. Rive sou li avèk yon bagay konsa. Se pa yon bagay m tèlman renmen fè non, paske souvan fwa lè m fè l, gen anpil moun ki konn renmen inyore l. Baz, se si ke l ap mande w kisa l ye. Paske fanm nan ap santi l biza, men, pou l wè w nèk parèt ou di yon bagay konsa, fanm nan ap santi l biza. Ok, epi si l pa egzanp li ta di w, de kisa w vle pale? Epi ou menm reponn li yon bagay konsa. Poukisa ke w abiye menm fason ke m te wè w nan rèv mwen yè swa a? Se yon fason ke w ap chache pou w ka atire m plis toujou ke jan w kòmanse fè l la? Wè la a zanmi m, fanm nan ap santi l biza menn, fanm nan ap santi l flate lè l wè w parèt prezans li ou di l yon bagay konsa. Premye fwa w wè l, epi ou jis di l konsa ke li atire w. Pandan ke ou pa di l je t'aime, ou pa di l okenn anyen, men ou sèlman di fanm nan ke li atire w. Patizan, fanm renmen nèg ki jènjan, fanm renmen nèg ki ka bay bon pawòl. Paske e pa tout lè fanm renmen lajan. E pa tout lè fanm renmen kòmsi nèg k ap di l li gen machin, li gen sesi. Men dèfwa fanm nan renmen, fòk ou ba l bon pawòl, fòk ou di l sa l anvi tande a. Ok? Depi w di fanm nan yon bagay konsa zanmi m, se si ke fanm nan ap kòmanse pa atire pa ou menm. Fanm nan pral kòmanse santi l yon lòt jan, kounye a se li menm ki pral chache konnen kiyès ou ye, paske fason w rive sou li an, li pa konn wè jan de nèg sa yo. Nimewo 3 pou n fini. Di fanm nan yon bagay konsa. Zanmi yo te toujou konn di m sa wi, men m te konn doute. Wè la, fanm nan pral panse ke lè w nèk parèt devan l ou di l yon bagay konsa, li pral panse ke se yon pakèt lòt bagay. Li ka menm panse dwòl, li ka panse li pral di kisa zanmi yo te konn di, èske w rekonèt li, bagay sa yo. Epi li ka menm mande w, pa egzanp, si l ta di w, kisa zanmi w yo te konn di w la menm? Epi ou menm prese reponn li avèk yon bagay konsa. Yo te toujou konn di m, si m gen lafwa kanmenm yon jou m ap rankontre avèk yon zanj. Men jodi a, li fini pa reyalite. Yow! Ki fanm ki p ap santi l flate a yon pawòl konsa menm? Kòmsi, lè w fè fanm nan santi li nan paradi pandan l sou tè. Ou konprann menn? Yo, fanm nan ap santi l flate menn, fanm nan ap frikat menn. Paske, lè w fèk wè yon moun epitou ou debake sou li, ou di l yon bagay konsa bro, m p ap ba w manti menn, fanm nan ap santi li frikat, fanm nan ap wè gen bagay nan kay la. E fanm nan ap wè tou, ou se yon nèg k ap swiv MKG, sa w panse? Epi, si pa egzanp lè w fin di l sa, li menm li ta di w yon bagay konsa, ou vin la pou w ka pase m nan betiz, pa vre? Epi, men dènye flann pou di l, men dènye bagay pou di l, kòmsi sa m renmen l nèt. Sa e sa k fen an. Dènye di l sa, epi tout bagay ap nòmal. Di l konsa, non, mwen pa t gen entansyon sa. Men mwen jis vin la pou m ka mande w ti kal nan sekrè a. Epi, pa egzanp, li ta kounye a la, lè w fin di l sa konsa, li pral mande w ki sekrè. Epi, si l ta di w, m pa gen sekrè non, ki sekrè li ye? Ou menm reponn li, ban m ti kal nan sekrè bote ke w genyen an. Konsa m a fè ti sè m nan bèl menm jan avè w, l a atire anpil moun menm jan ke w ap fè l lan. Yo, lè w fin di fanm nan yon bagay konsa zanmi m, m garanti w, fanm nan ka bliye menm si w te chita, li ka bliye, li met tèt li sou ou. Paske l wè se moun pa l la, paske l wè se moun l ap chache a. E m garanti w menm si fanm nan t ap tann mennaj li, patizan, menm si fanm nan t ap tann mennaj li, se si ke l ap bliye si l t ap tann mennaj li. Paske gon djètlemenn ki antre nan kay la. Ebyen, zanmi m, se te 3 grenn pawòl sa yo m te pote pou ou jodi a nan videyo sa. E si w ta vle yon nimewo 2 ladan, pa gen pwoblèm, fè m konnen sa nan kòmantè a, epi m ap fè l pou nou. Bay videyo a yon like si w renmen l, pataje l pou plis moun ka wè l, abòne pou plis videyo. Geng geng, n ap kwaze pou yon lòt videyo.